get ready with me pou n pase yon jounen ansanm nan kay la. Nou pral breakfast. M apèn leve guys, so yeah. M fin benyen, m poko mete anyen sou mwen, ok? M gen yon bagay ki jis anlè m. So, m pral ranje cheve m pou nou ka pase yon jounen ansanm. Yeah guys, so pa bliye pou abòne a chèn la si w poko fè sa, pa bliye pou like e pa bliye pou lage yon kòmantè pou di sa nou panse de videyo a. Guys, m pral ranje tèt mwen. Ooh, pou nou ka pase yon jounen ansanm. Oh my God. Paske m gen kèk bagay ki vini, bwat, tankou chèz, tab, sal a manje a. Sal a manje, wi. Sal a manje yo vini. M jis tèlman, like, bagay m bezwen ouvè yo pou m wè kòman yo ye, guys. Tab la pa janm vini. Mwen paske tab m bezwen an se yon tab nwa. N ap wè nan yon vlog, m t al tcheke nan City Furniture, 'cause m te wè online, but yo te gentan, yo pa gen yo nan store. Fò m tann konbyen tan pou m, fò m tann konbyen, fò m tann konbyen tan pou yo genyen ni. Pou di fi a pa t di m jis an desanm konsa. Li di li pa kwè 100% non, men li panse an desanm yo kapab genyen. M pa ka tann tout tan sa, kounya mwen order li, so l ap vini. Li te gen pou l te vini 5 me, but yo di li shipping deja. So shipping li ka vini avan sa. I know. Li ka vini avan sa, m jis pa ka tann, m jis di ban m ouvè yo pou nou, ok? Nou pral clean jodi a, nou pral vacuum paske sofa ap vini, ok? L ap vini vandredi, guys. So, m tèlman kontan paske l ap vini. E konsa m te vle tout bagay yo vini ansanm, but tab la fè estera l pa vini. So, sa vle di, li pa estera plis paske m te jis bezwen youn ki m ka wè m manyen tout bagay, m pa t vle order tout bagay nèt. But yo pa t gen ni. A cheve a gen kole konsa. Man sa cheve a gen, li kole. M pa konprann. Genlè m mare l twò di. Kounya l vin rete l kole rèd yon sèl kote. Yeah guys, m te poste yon post sou YouTube mwen pou nou te poze m kesyon. Yeah guys, m ap fè kesyon an pou nou wi. M ap fè kesyon repons lan pou nou wi. E paske m jis wè nou poze m prèske menm kesyon yo. M t ap tann m wè si m pa gen lòt kèk kesyon, m wè e menm kesyon nou poze m. So m ap jis, m ap fè l kanmenm pou nou. M ap fè l kanmenm pou nou. Nou ka jwenn li avan videyo sa oubyen next video. M panse m ka tou fè l jodi a. M pa konnen guys. Oubyen tou m ka tou pale jodi a tou. Yeah. I don't know nan videyo sa. Si m wè videyo a p ap twò long, m ka tou fè yo fè yon sèl. I don't know. Yeah guys, nou prale, sa nou pral fè jodi a, nou pral clean kitchen nan ansanm avè m paske m te fè breakfast, m poko menm, m just met breakfast la nan asyèt, m poko menm manje menm, m di ban m bagay cheve m avan. Nou pral manje ansanm, nou pral clean kitchen nan, epi entrance table a vini, tout bagay yo fini. M ap just tou ranje l pou lè m ap konnen m ap ranje pou m pa gen twòp bagay ranje. Ok, m pral ranje l jodi a ansanm avè nou, n ap pral ranje l ansanm, ok? Ok? So, n ap pase jodi a lakay. M pa vle mete jèl nan cheve m. Epi cheve a, jan m mare l la, m tèlman mare l di guys pou, tankou pou li pa t leve yè swa. Epi genlè m twò mare l di, kounye la tout vin fon, yo vin kole paske l te gen spray di ladan l. Tout vin fon yon sèl now. So I don't know. La, ok. Sa se makeup mwen maten an. Mwen pa met gloss nan, guys. So, yeah. I feel like, bon. M just pase foundation, jan nou te wè a, tout process, nou te wè tout. Mwen pa cheve ap bat mwen, guys. Li pa vle ret kouche, non? I don't know. Ok, guys, so, ann nou ale nan kitchen, nan kizin nan. M di kitchen, kitchen. Ok, guys, ann ale nan kizin nan, ok, pou nou al manje, epi pou nou kòmanse vlog la, nou pral, jan m te di a sal a manje a vini, nou pral ouvè yo ansanm avè m, m pa konn si m ap ka monte chèz yo, hopefully I can. Ok, guys, nou prale ranje console table a, the entrance table. Ok, you guys know how much I love my console table, ok? Nou konnen depi m yon kote, depi l pa gon ti entrance pou m like, feel something, m pa bon, ok? Ok, guys, ann nou ale. Alright guys, so, sa se manje a. Èske n ap byen wè? M a filme pou nou, ok. Bannann. Ok, la m panse nou wè l. Focus kamera. Bannann, epi fèy, epi ze, zaboka guys. So, sa se breakfast mwen maten an. Epi m gen ji mango. Love it. Li vrèman bon guys. Nou pral manje. So good. M pa montre nou li, ban m montre nou li pi byen. Come on, kamera. Oh, li pa vle fikse non, guys. Bannann miske, epi ze, fèy zaboka. Epi sa se ji a. N ap manje maten an la. M pa menm mete rad sou mwen menm, guys. M tèlman te grangou. M fin fè manje a, epi m jis mete l nan plat la. M di, woy, ban m ale pou m ka kòmanse videyo a. Paske m pa ka pale. Kòk mwen mare pou mwen, m di ban m ale, m pa ka ale. Ji a twò gou. Genlè pa mwen t fè l. Depi m fin manje guys, m wè l bon tankou jan m ta vle li sòti. Li sòti konsa, m just kontan. Sitou pa manje tankou diri sòs pwa. Konnen tout moun ka fè diri sòs. M pa di tout moun but nou fanm ayisyèn nou ka fè diri sòs pwa. But lè nou fè yon ti ze ki pa nan jan ayisyen nou konn fè l deja. M fè l like Spanish way. M al gade resipi Spanish yo. Yo so, paske m te manje yon ze nan yon restoran Spanish, li te vrèman bon. Fò m fè ze sa. Epi m fè l. But mete epis ayisyen. But li tankou nan yon restoran Spanish. If you know, you know. I love zaboka. Welcome back. Ok guys, mwen back. Ok, mwen back. Mwen gentan mete yon rad ki pap sal, ki jis koulè sou mwen, epi pou nou ka ale dekore ansanm. Ok. Sa se kote mwen ap mete tab la, ok, kote l prale a. So, men pòt lan, men li la, ok. Mwen gentan vacuum atè a, nou ka wè atè a byen bèl, m gentan vacuum. M gentan vacuum atè a, epi m pral mete mi an, m apèn mete klou sa. M apèn mete klou sa, guys, pou m ka al mete miwa ladan l, paske se yon miwa m ap mete la. Ok, mwen te panse pou m te mete yon tablo, tablo sa, let me show you guys, tablo sa. Men ni. So, m te chwazi pou m mete l, but lè m pral wè, m pa vle mete, m pa t vle mete, m te vle mete yon lòt bagay. So, nou pral mete miwa pou nou wè kòman l ap parèt. So, nou pral dekore ansanm. Ah, sa m t ap di ankò? M gon lòt bagay m t ap di wi, guys. Ok. M pa sonje sa m t ap di non, guys. Ok, an nou kòmanse. Paske m pa sonje sa m t ap di. Oh, m gentan moute tab la. E sa m t ap di? Mwen gentan moute tab mwen pral mete a. Se tab nwa sa. Mwen achte li nan Amazon, guys. Li vrèman easy pou moute. Easy, easy. Epi li vrèman bèl. M renmen l twòp guys, m jis renmen l, m pa konnen si n ap jwenn tout sa m ap sèvi la yo ki sòti nan Amazon guys, n ap jwenn li nan Amazon storefront mwen an, nan m ap mete yo anba nan videyo sa nan deskripsyon videyo a, epi m ap mete yo nan Instagram mwen, yo nan TikTok mwen tou guys, depi n klike sou link lan, klike ladan epi n ap wè tout sa mwen achte, tout sa mwen sèvi ki sòti nan Amazon ok. So yeah, pa bliye pran pa nou an guys, sèlman 80 dola, li vrèman bon, konfòtab, m jis renmen l, I'm in love. Ah yeah. Hey, Amaro. Only if you're ready, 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 ready. Let's go. I'm only looking for loyalty. All I need from you. I'm thinking you be the one for me. I can see it on you. Your love they do me every time. Need you by my side, we gon' shine. Baby girl, you know you royalty. I've been waiting for you. Me no care. about all the noise, but I'm digging your station. See how you got my head spinning with that body rotation. Body rotation. Couple days went by, now I'm losing my patience. Go ahead, drop a pin, girl, wanna know your location. What's your location? Had to pull a plug on your ex, now you coming my way. I can switch it up for you, girl, I'm no longer a player. No longer a player. See that pretty face on my screen, that'll make my day. Bea, bea. I'm only looking for loyalty, all I need from you. Di m sa nou panse, ok? Di m, just di m sa nou panse. Just di m sa nou panse. Just di m sa nou panse. Because I'm in love. Mwen renmen, guys. So, mwen renmen. Ok, guys. Mwen te di nou m ap chanje limyè a, ok? Mwen chanje limyè a. But, li pa travay, guys. Li pa travay. Koz ou konnen sa w fin kite la. Lè mwen ale la, paske moun ki t ap mete mwen an, lè ale la, li pou nou, bagay li pa limen nan sa. So, m jis kite l kòm dekorasyon kanmenm, paske m pa, m renmen, ok? M renmen, guys, so, se sa pou m fè. Se menm jan nan apatman kote m te ye deja. So, se, oh my God. Lè l limen menm, guys, li bèl, wi. Ah, wè l youn limen sèlman. Nou pa ta fè yon ide jan li parèt klere. So, visye devisye, visye devisye. M pa konn sa m ap fè la, non. Sa m ap fè la, guys? Visye, visye oubyen devisye? Ok, visye. Ok? Nou ka wè jan l ye? Oh guys, mwen poko mete rido la. Paske rido m vle mete a, se nan Bed Bath and Beyond m ap jwenn yo. So, m bezwen de ti fè rido piti yo. Sa ki jiska la, jiska la. M pa vle gwo balon ki pase la, paske la m ap mete, like, m ap kite la empty. M jis te vle mete yon ti, yo tou piti, yo ti bout, epi pou ka met jis mete rido a la. So, m t ap chèche nan Amazon pou ka jwenn yo, m jis m panse lè m off mwen ka ale nan, mwen panse mwen ka ale nan Bed Bath and Beyond pou m ka se si m jwenn yo. Yo toujou genyen yo, paske m sonje lè m konn ale m konn wè yo. Hopefully m jwenn li lè m ale. Yeah, guys, se sa fè m poko met rido. Ok. Sa fè m poko met rido, ok, guys. I still have my same coffee table right here. Ki toujou byen bèl, just simple, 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 simple. M jis ap tann couch lan, guys. So, ann nou pale de couch lan, guys. Ann nou chita. Ah! M bouke. Ok, guys, pou sofa, sa k fè, wè m zoom konsa. Oh, lè m t ap filme a, m te kite l nan zoom pou nou te ka byen wè. Men guys, men m pa ka retire kò m nan zoom. Ok. Mete l la, mwen se nan pran. Ok guys, sa k fè sofa poko vini. M te vle tout bagay yo vini ansanm. Jan mwen te di nou, tab la poko vini. Tab sal a manje a, li poko vini. M te vle tout vini ansanm. Kounye a, sa k pase nan la, mwen te oblije fè paske yo te tou genyen in stock. So, fò m te tou peye, m te tou pran, deliver everything. So, mwen oblije ba moun yo yon manti. Padon Bondye, m ba yo manti. M ba moun yo manti, m di konsa, mwen poko move, mwen gen pou m move 26 mwa sa, avril. Moun yo di m, ok, yo ka kenbe l, m ap peye, m di, ok, let me do a layaway. So, m fè layaway, lè m fè layaway, pou m peye chak lè jiskaske dat sa pou m al pran. Lè moun yo rele, moun yo di konsa, yo sorry, 'cause yo pa genyen ankò, yo te gen sèlman 3, yo pa genyen ankò. But fò m te pran yon grey color. So, m di non, m te bezwen the beige one, like, se koulè beige la m te vle. Kounye a yo di m, ok, m ap jwenn li le 6 or 7 May. M prèske mouri, guys. So, but, 'cause tab la, li te sipoze vini deja. 'Cause li pa vini, l ap vini le 2 me, ki p ap twò deranje, paske lè tout vini ansanm, m ap ka jis konnen tout kay la fin konplè. Sèlman m rete chanm mwen an. Ok, guys, nou poko janm wè chanm mwen. M poko janm montre nou chanm nan, guys. So, n ap wè l, ok, lè m ap fè full, full apartment tour. N ap wè tout, ok? So, guys, m pral montre nou chèz ki vini yo. Mwen pa t ka monte yo. Ok, mwen pa t ka monte yo. Nou ka wè, M jis kite yo, m ap montre nou lè yo fin kanpe, paske yo te pran m anpil tan, m pa t rekòde, m pa t fè anyen. Gen youn ki poko bagay. M ka montre nou jan li ranje, so lè moun nan vin ranje l ankò pou m, but m gen 3 ki gentan ranje. Ti update m ap ba nou de kay la, sa m gentan fè, sa m poko fè, ok? Jodi a se jis vibe nan kay la li, guys. Pa bliye pou nou abòne, paske anpil enèji m mete la, paske m sou moun pa renmen pale, guys. So, anpil moun di Mika vlog yo bèl, but ou manke pale ladan yo, guys. Lè m pale, m pale anpil. Nou ka sezi wè sa. Apre sa, guys, mwen gen news pou nou, mwen gen Bass Studio ki vini, ok? Ok, ok, ok. Guys, si nou ap swiv mwen sou Instagram, nou ka wè m te poste l, guys. So, mwen bezwen 4, mwen te order 2 deja. Yo te twò ba paske kanèt mwen an tèlman wo, m sipoze pran yon high, like, m pa konnen, paske m te pran yon 20, yon 34, li pa bon. M te sipoze pran 175 inches, like, ki vrèman wo. Tankou lè w ale nan bar yo wè kòman yo wo. Se konsa, se yon ba. I don't know. Se yon bar stool. Baby girl, you know you royalty. I've been waiting for you. Me no care about all the noise, but I'm digging your station. See how you got my head spinning with a body rotation. Ok guys, nou pase nan sa, bookshelf. Ok, mwen pa t montre nou lè m ap dekore. So guys, men m ap montre nou tout ti detail, tout ti bagay nèt. Ok, so sa se de box mwen te achte nan Home Goods. Yo te blan, mwen spray yo black, paske m te bezwen plis black. De sa soti nan Sigali, m te gen yo deja. Mwen te kanpe, m mete yo kouche, epi m mete candle sa m te achte nan Home Goods sou li. Apre sa, sa, m achte bòl la nan Home Goods, m achte sa yo nan Hobby Lobby, mwen jis mete yo ladan, ke m te bezwen ti vè ki al pote nan sa. You know, Ross, Amazon, n ap jwenn nan Amazon storefront mwen an, book sa, epi sa soti nan Home Goods, I think it was $29.99. Epi bòl sa, se toujou nan Home Goods. So, that's the Tom Ford book. Sa se box li te vini an, guys. Li vini nan gwo box, epi m pran box nan mwen use li, m pa jete l. Mwen itilize l, mwen pa jete l. Epi mwen mete li anba. Sa se yon alimèt. Mwen jis mete l la paske lè m ap limen balèn, m pa bezwen al chèche l. Mwen achte nan Amazon, guys. M ap jwenn li nan Amazon. Li vrèman bèl, ok? Li bèl tou, guys. Menm si alimèt se alimèt, but sa vrèman bèl, ok? Sa se yon lòt bòl. M jis pa mete anyen ladan, m jis mete l sou sa. Sometimes m konn jis met kle m ladan pou m pa bliye si m ka sonje kote l te. Nou te gentan wè rido nou. M te gentan montre nou m te mete rido nan sa. So, si m vle ouvè la, m wè bon ti solèy. Ke m ka ouvè rido m la. Ah, yeah. Hey, Amaro. Only if you're ready, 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 ready. Let's go. I'm only looking for loyalty. All I need from you. I'm thinking you be the one for me. I can see it on you. Ok guys, yeah, nou wè sa, m panse nou renmen, jan m renmen nan, ok? Ok guys, ok, nou pase nan dining room nan. Tada! Ok guys, dining room nan is in whole vibe for me guys, ok? Nou ka wè m kòmanse dekore, m kòmanse mete miwa everywhere because mwen renmen miwa. Ok guys, mwen chanje limyè sa tou, and then shout out to Eunice. I know w ap gad video a ki fè m kado limyè sa guys. So, zanmi m ki fè m kado limyè sa. M vrèman, vrèman, vrèman. Lè m di m renmen l guys, mwen renmen li jis bay yon lòt vibe, yon lòt bagay. Nou ka wè detail. I don't know si nou ka wè detail la, kisa ki vrèman ladan, ok? Yeah guys, mwen renmen. Mwen di l mèsi. Ban m fèmen pou nou ka pi byen wè, ok? Ay konsa lè l pa limen, li vrèman bèl, ok? So, epi sa se jan l limen. Si w touche sa, li ka bay koulè l vle. Ok, la l bay blan. Ok, guys, m vrèman renmen. So, ann pale de dèyè a, m ap mete miwa, m ap mete toujou, guys, m ap mete de an plis. Ok, men chèz yo, guys. Yo vini, sa se lòt la ki nan box sa. Sa se yon lòt ankò, sa e carpet kitchen nan m mete sou sa, paske m t ap clean. Tab la poko vini guys, so yeah. Men chèz yo, m tou montre nou li guys, so m ap jis rive pou nou dekore ansanm avè m epi that's it, ok? M gentan montre nou, m te pa montre nou guys, so kè m tèlman cho m montre nou like, so ke m renmen anpil, ok? Konfòtab, ok? Lè w chita epi tab la pla. E sa k fè m pa t bezwen yon tab ki wo koz countertop la gentan wo, m pa ka met pil bagay wo, sa gentan wo, m jis bezwen yon ti bagay flat, ba, ok? Yeah. Sa ap gen miwa. Mwen te gen ide sa pou m te fè, mwen jis achte 2 nan Target. M achte 2 miwa sa nan Target. M gentan òde lòt yo. M pral pran yo lendi. Lendi si Dye vle m pral pran yo. M vrèman renmen jan l prale a. Paske m gentan panse nan tèt mwen kòman l pral bèl. Ok, m te achte 2 kanmenm in case. M di ban m mare yo pou m wè si l ap bèl ide m genyen an. So, epi ya, m gentan òde 2 lòt yo m pral met dèyè l. So, yeah, ok, m ap renmen l. M ap renmen l, guys. Apre sa, sa se lòt tablo parèy sa ki lòt bò a. Yo pa fèt menm jan, but e tou e de yo ye, but yo pa menm jan. Sa se yon limyè, m jis mete, ah, m limen. Uh-oh. Ok. Se konsa li bèl, byen bèl. Anlè a. Ok guys. Yeah, se tout sa m te gen pou nou jodi a. M espere ke nou renmen tout sa m montre nou yo. Kamera sa m pa konprann li guys. On kadè li gen chaj, mete l nan chaj anvan m kòmanse videyo a. Li montre m, m gen yon bouton la guys, oh my God. Li montre m li fini. Kounya li gentan gen yon grenn ba. E m pral fè videyo toujou, sou wè sa. L ap degaje pou l fè videyo a toujou, guys. M prale clean kitchen nan. Nou ka wè l an mess right now. So, sa se trash. M pral lave bagay m te manje yo. Paske m potko fè anyen, ok? M potko fè anyen, m pral lave yo. Pou nou ka fini pou jodi a. I can switch it up for you, girl. I'm no longer a player. See that pretty face on my screen, that'll make my day. Bea, Bea. I'm only looking for loyalty. All I need from you. I'm thinking you be the one for me. I can see it on you. Your love they do me every time. Need you by my side, we gon' shine. Baby girl, you know you royalty. I've been waiting for you. Yeah. Do you know she royalty? Do you know she royalty? Yeah. Do you know she royalty? Yeah. She gon' say I be that one that'll get her heart racing. I did feel like with her we can take over nations, yeah. We can take a trip whenever, girl, you need a vacation. Number one bad girl, killing everything like on a mission. Girl on a mission. Had to pull a plug on your ex, now you coming my way. I can switch it up for you, girl. I'm no longer a player. See that pretty face on my screen, that'll make my day. Bea, Bea. I'm only looking for loyalty. All I need from you. I'm thinking you be the one for me. I can see it on you. Yeah. Ok guys, lave asyèt yo, nou te ka wè kamera te vin dichaj. Mwen mete rad lave, nou tande bri a. So, m apèn fin, m poko fin lave, enpe rad fin lave, m mete yo nan seche, gen enpe k ap lave tou. I think se la m ap mete fen avèk vlog la, paske m pral fè manje m al travay, koz m pral travay aswè a, guys. Wè nan next vlog, nan next video, nan next chita pale. So, I'm out.